Mwen bay peyi Iran yon dèle 10 jou pou yo negosye avè m, si yo pa vle nou pral fè gè avèk yo. Wap bay tande koze. Bay twòp jou paske se atak ou map tann pou m ka lan satan 2 la Russie nan lang yo tou. Lè nap antre pran ou, ou pap gen bouch pou pale paske m kontwòl peyi Iran deja. Wap bay tande koze. Si antre a te fasil tap gentan antre pran mwen tankou madoulo ou konnen byen Iran pa Venezuela tout fant moudam se nikleyè map tann ou lèw vle a. Si lame amerik penba a pran map voy babekyou. Gèt manmanw. Izo. Gèt manmanw. Lanmò 100 jou. Chache yon pil kaka vè pou fwote djòl ou. Map etidye yon gwo plan pou lame amerikèn an anvayi peyi kore dinò. Wap bay tande koze. Ou mèt etidye tout plan ou vle. Ou pap janm ka anvayi kore dinò paske nap fèw beke misil balistik tankou se poul kap beke grenn mayi. Lè sòl amerikèn nou yo pral atak kore dinò ap gen gwo militè ayisyen kap avèk yo. Ap gen babekyou i. Gèt manmanw pa janm site nonm nan djòl ou. Izo avèk. Gèt manmanw. Lanmò 100 jou. Sa boul langyèt manmanw tande mafya. Langyèt manmanw to lanmò 100 jou. Tout moun kap viv an Ayiti se kaka yo ye, se peyi ki bay plis bandi. Wap bay tande koze. Si ayisyen te kaka ou tap manje nou deja. Wi Ayiti gen anpil bandi men Ayiti pa fabrik zam. Ou se premye prezidan ki pa vle mache sou lòd mwen. Wap bay tande koze. Mwen pa restavèk ou mwen pap janm ka mache sou lòd ou paske mwen granmoun lakay mwen pap dakò okenn lòt peyi kraze Ayiti paske se la map viv avèk tout fanmi mwen. M pral voye militè mwen m al arete Babekyou. Gèt manmanw pa janm site nonm. Izo. Gèt manmanw. Lanmò 100 jou nap lage yon drone sou ay lanmò 100 jou a. Bif non non menm e a galil non fèl M 14 a vin ap fè ti bif nan djòl gason pa konn radote konsa menn. Poukisa tout dirijan an Ayiti yo se t sousou yo ye? Wap bay tande koze. Se paske yap mache sou lòd ou. Wi, yo dwe mache sou lòd mwen paske se mwen mèt mond lan. Wap bay tande koze. Mwen pa gen mache sou lòd ou paske se ou menm kap detwi Ayiti. Poukisa ou pa desid kraze viv ansanm mare babekyou izo lanmò 100 jou? Wap bay tande koze. Se pa babekyou sa tout zam yo genyen yo se lakay yo soti. Ayiti pa fabrik zam. Nou gen pou nou vin pran tout min lo yo ki Ayiti. Wap bay tande koze. Ou pap ka vin pran anyen nan. Mwen fè pasa pasa met gwo baka ak poud krapo tripto bebe nan tout. Pasa pasa a kisa ou pral defann min lo nou yo pou Trump pa vin pran yo. A poud. Trip ti bebe. Poud krapo. E lè sa nèg yo pral wè kriyèl tou nan peyi. Langyèt manman w kalanbè.